kesyon, brother? Monchè, m prale byen lwen la, m ak patizan sa. Sa vle di ke m ta bezwen yon ti woulib nan men nou pou te ka lage m ak patizan pi. Yo, bòs, nèg sa pa janm pa bezwen woulib, men nan lye n ap prale la, men nou pa ka pran moun met ansanm avè nou, mesye. Yo, nou p ap ka pote moun nan machin nan, men n ap prale lwen. Wè nan lè sa, nou ta sipoze gentan fin kite kapital pou nou rive Igwe pou nou tounen. Antouka mesye dezole. Nèg sa pa pa bezwen woulib non man. Nou pa ka minimize nèg yo konsa menn. Se pa pwoblèm ayisyen non man. Ou sonje sa k te pase nou lè nou ta prale ki kote sa menm? Puerto Plata nan ba nèg woulib. Ou sonje sa k te pase? Nou oblije ba nèg woulib ankò. Monchè bòs. Yo atis menn, n ap oblije moute nèg yo menn. Vle pa vle fò m moute yo menn. Enposib bòs, ou p ap ka mete, ou p ap ka ba nèg yo woulib zanmi. Tout moun pa menm mesye, nou ka eseye konprann. Ou wè kouman kat ayisyen mal mesye. Nèg yo pa ba nou ti woulib la vre non menn. Sa nèg yo pa konprann la ale. Moun pa gade moun sou aparans, ou konprann? Tout moun pa menm, tout moun pa menm. Ou mèt gade wi. Ou mèt vin gade. Ya. E fò nou ta fè nèg yo peye nou gwo kòb la wi ale. Men ou konnen. Nou Ayisyen ak Ayisyen, ou konnen. Nou pa rann mal pou mal. Nou pa rann mal pou mal la. Sa pa gen dwa janm rive m ankò. Mwen menm pèsonèlman, m pa di ou menm non, ou te deside pou te ba mesye woulib, se mwen menm ki pa t asèpte pou sa k te pase nou deja. Aprè jodi a, sa pa gen dwa janm rive ankò lè yon de jèn mande nou woulib pou yo pa bay. Gade kòman machin nan pran pàn nan men nou, yo te mande nou woulib, nou te refize yo, nou te imilye yo, nou pa t ba yo woulib. Epi se yo menm ki ranje machin nan. Mesye, m mete chapo ba devan nou. Wè, gade pa anpeche yon pòv ede w. Ou konprann sa m di w? Yon pòv, pòv wi, k ap trennen atè a la, ka gon sèvis lakay ou, se pòv la k pou rann ou li. Bonjour et bonsoir mes chers amis. Non pa mwen se Toussaint Melinda. Mwen vin di nou pou nou al abòne sou chanèl Wilguer Production ki gen pou fè yon feyton sòti sou pa trè lwen la ki se Konsyans ou gen pou l repwoche. Pa bliye al abòne sou chanèl la paske nou pap regrèt, nap jwenn anpil bèl moun, anpil bèl bagay kap tann nou. M swete ke nou pap regrèt fè sa pou mwen please. Pa bliye abòne avèk chanèl Wilguer Production e pa bliye chak grenn love koute 1 milyon pou chak grenn aktè yo tchao! Bonsoir les amis de YouTube Map mande nou pou nou al abòne ak chanèl Wilguer Production ki pral sòti yon film titile Konsyans ou gen pou l repwoche w ki ap trè enteresan e ke ki trè konsansye sitou o nivo kominote ayisyèn nan. M ap mande nou tout al abòne chanèl la e ke m ap panse a nou. Merci beaucoup. Bonsoir ou bonjou mes amours, non pam se L'official Samantha, mwen pase di nou kouri al abòne a chanèl Wilguer Production an ki gen yon feyton ki pral sòti titre Konsyans ou gen pou repwochew, map di nou kouri vit vit al abòne ansanm avèk chanèl la poun pa rate okenn epi chak grenn like nou vo 1 milyon pou chak grenn aktè nan fim nan pou sa map di nou mèsi mèsi mèsi. Bonsoir tout le monde, je suis l'official Daniela, je suis l'actrice principale de production Wilguer qui sera titulée Konsyans ou gen pou repwoche w. Je suis fière d'être l'actrice principale. Je vous remercie déjà pour vos votes. Je vous attends en foule et merci beaucoup de m'avoir accueillie parmi vous. Pa bliye abòne avèk chanèl Wilguer Production. Yes. Baww. Coucou les amours, pa bliye al mete like yo paske nou menm se ou menm map tann avèk tout like ou an epi pou nou lanse feyton an. Merci à nous toutes. Merci. Abòne epi like.